Kèt, m gen 6 mwa depi m ap fè bagay ansanm avèk mari m. Hein, li pa janm ban m sa k rele ti bèf. Aprè, m gon zanmi m k ap eksplike m, k ap di m konsa, si m poko janm fè ti bèf, m ap mande l kisa k ti bèf la. Lè l ap eksplike m kisa k ti bèf la, yow, e kòmsi se tout san m k ap tresayi. Fò m rele l, fò m rele l pou m di aswè a la, aswè a la, se swa l ban m ti bèf oubyen m kite avè l. M p ap kapab. Oh, zanmi. Ok. Kèt men, lè sa, m byen kontan m prèske fin travay, so m pral antre lakay mwen rapid. Oh. Apa madanm ap rele m, sa l genyen? Sa l ka genyen? Ban m pran apèl la. Alo? Bebe? Baby, kòman w ye? Ou anfòm? Ya, a kilè w ap vini pita? W ap vini yon ti jan ta? Ok. Bon bebe, ban m di w yon ti bagay. Apa e nan bouch moun m ap konnen nan zafè sèks gen yon bagay ki rele ti bèf? Wi, m konn fè l. An, ou te konnen kisa, ou te konnen l? Men ou pa janm ban m ti bèf non bebe. Enben bebe, aswè a la, se swa w ban m ti bèf lan oubyen m kite avè w, oubyen nou divòse pa. Wi, paske mwen gen yon zanmi m la k ap eksplike m ki jan bagay ti bèf sa ye. Gade, e mwen k pou di w, m santi tout devan m pran kranp, san ke m poko fè l. Enben cheri, prepare lanbi an pou mwen m ap vini. Ok, lave lanbi an, kite l pou ou. Dakò. Ok. Oh, apa madanm mwen sot rele m l ap mande m si m konn fè ti bèf. On mastè m ye wi. M konn fè ni ti bèf, m konn fè ni gwo bèf, m konn fè ni jenn bèf. So, n ap avanse. Ti bèf li ye la. Sot rele m la, madanm mwen wi. Cheri, m bezwen fè ti bèf. Ok, m pare yon bagay pou li la. Bon, m pral montre l. E mwen k konn sa m pare pou li. M pral fè l ti bèf, m pa fè l gwo bèf. M ap fè bèf ameriken, bèf espanyòl, bèf chinwa, bèf ayisyen. Li pral konn jòj. Bebe! Cheri m nan douch. Degaje w non! M fini wi, m pral fini. Wi ok. Li pral konn jòj. Oh. Jodi a la, fò w ban m sa k rele ti bèf la bebe paske jan ti zanmi m nan t ap eksplike m bagay la. M tande l bon, m ap bay tout dlo nan kò m nan. Tout dlo nan kò m. Kòman w ye cheri? M byen. Ou rele m pa vre? Yes. Ou bezwen ti bèf? Mhm. Men mwen m ap ba w gwo bèf la jodi a. M espere ke w fè l byen. Paske ti zanmi m nan t ap eksplike m mari l lan te ba li l byen wi. Se vre? Yeah. Antouka, jodi a mwen k pral montre w kisa k rele gwo bèf. M ka fon ti fèmen je w? Pa gen pwoblèm. Ya, fon ti fèmen je w. Depi w wè w mare je m konsa, se pral gen bagay. Yes. Dese bebe m pa anyen non. Non paske sa m pral fè w la, ou pa sipoze wè. Pa bliye se yon gwo bèf li ye. Èske w wè? M pa anyen. Fon ti kanpe. Waw! N ale. Fon ti bese konsa. Bese. Kòman pou m fè? Kate pye m oubyen? Non, ou bon konsa. Ok, avanse pye w. Avanse pye w. Ay. Ou bon la? Ya, m bon. Santi w bon? Wi bebe, apa w pa pase men sou mwen. Non, pa gen bagay sa. Paske ou konnen m pral fè yon gwo bèf la. Men m santi men m ap fè m mal. E konsa pou m kanpe ye menm? Non, ou bon konsa, ou bon konsa. Jan m ye nan pozisyon sa pou m ye menm? Non, ou bon, ou bon konsa. Ok. No, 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 no. Mou! Mou! Renmen ti bèf la. Mou! Ti bèf la. Mou! Sa k fè m la? Mou! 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 Kòman se mawozo konsa? Oh, he tried it.